Bonjou, bonswa medam, mesye. Nan videyo jounen jodi an, m pral montre nou 10 website kote ke lè w ap chache travay pou jwenn travay. Paske travay yo ap chèche nou. Nou gen dwa pa konn kote yo ye, men yo la. Ok, donk se pa youn non, se pa de, se pa twa. 10 website kote ke lè w Ozetazini pou w pa rete san travay. Epi yon sekrè m ap di w, lè w bezwen travay de rèv ou, dream job ou, se pa lè w pap travay, e pa lè w pap travay w ap jwenn li. Se pandan w ap travay w ap jwenn li. Donk sa vle di ke gen de teknik pandan ke w ap travay, sikolojikman ou pi byen dispoze pou afwonte yon interviewer. Sa vle di pou w pale avè l, e depi lè yo rele w nan telefòn, y ap di w yo ta renmen pran randevou, ou gentan mande yo konbyen kòb, alòske lè w pa gen travay, li pa, m ta ka di, li pa konseye pou w ta pale de kòb nan premye jou entèvyou. So, li pi bon lè w ap travay pou w chache bon travay. E si w pa gen travay, moun ki fèk vin nan peyi a, ke w o Kanada, ke w Ozetazini, kèlkeswa kote a, m pral ba ou 10 website, gen ladan yo ki entènasyonal, pou w jwenn travay lè w ap chache travay. Donk, kesyon de pa gen travay la, donk mete ekskiz sa de kote lè w fin koute videyo sa. Epi m asire m ke m ap kite link pou ou, m ap kite link pou ou anba videyo a, pou tout website m pral site yo, de fason pou al ladan yo jwenn travay. Paske w pa ka sot ann Ayiti, ou peye yon tikè byen chè, byen chè, epi pou ta vin kale wès isit, en? Ou gen pitit, ou gen madanm, ou gen fanmi, fò w pwospere, ou bezwen mete bèl bagay sou ou, ou konn gou bouch ou. Donk sa vle di, ann al sou computer m epi m pral moutre w kote sekrè a ye. Nimewo 1, nou genyen Top USA Jobs. Top USA Jobs, men ni. Li menm, li gen job ou lè w ap gade anlè a la, w ap wè kategori search. Sa vle di ou gen dwa chache job pa kategori. Si se kontab ou ye, administratè, achitèk, chofè, donk nan healthcare system nan, donk ou gen dwa chache job yo pa kategori, ok? Menm jan tou ou te gen dwa chache yo pa state, sa vle di nan state kote ou ye a, si w klike sou li, vwala, l ap ba ou nan chak state yo ki job ki gen disponib pou ou, ok? Nimewo 2, nimewo 2 se yon specific website pou etidyan, College Recruiter. So, lè w nan kolèj, ou bezwen job, ou gen dwa panse ke ou pa gon, ou poko gen eksperyans travay, non, gen job k ap tann ou. Donk sa vle di sa se website pou etidyan inivèsite, ou konprann? Si w bezwen fè internship nan yon seri de konpayi, donk la gen posibilite pou ou, ok? Nimewo 3, nimewo 3, ou gen college grad. Sa vle di lè w gradye, ou fèk sot nan kolèj, ou gradye, gen job pou entry level pou ou, gen tout kalite. E nan website sa, li ba w teknik kote ke pou prepare rezime w, donk li ba w modèl rezime, ok? Donk sa vle di si w potko gen rezime, l ap ba w teknik e m gen yon videyo ki jan pou prepare rezime, yon rezime pou m te ka di w pou ateri yon job. Ou mèt gade l lè w fin gade videyo sa de fason pou w aprann fè rezime pou kont kò w. Nimewo 4, ou gen Job to Career. Se yon konpayi ki fonde an 2010, ok? Li gen 9 milyon, plis de 9 milyon vizitè pa mwa. Donk, sa vle di ke ou gen tout antre, kèlkeswa nivo. Se yon konpayi ki te fonde pa yon enjenyè ki te sot nan, ki t ap travay nan Oracle. E depi lè a, l ap fè elan, l ap moute. Donk, sa vle di, ou mete job, kalite job ou bezwen an, epi state oubyen vil ou ye a, epi ou di l find job. E majorite ladan yo, ou gen dwa ouvri yon account de fason lè w upload yon CV, ok, yon rezime, donk li toujou la si w vle chanje l, si w vle, kòmsi m ta di w, ogmante skill ou, donk pou toujou kapab fè sa, ok. Nimewo 5, nou prale nan Snag a Job. Snag a Job li menm, se yon konpayi ki jeneralman li fokis sou chache job pou moun k ap chache pa è, travay pa è. Sa vle di, li gen 400 anplwaye k ap travay ladan l e pa mwa li gen 14 milyon vizitè. Li te fonde an 2000, an lane 2000. So, men, vwala. Donk, kèlkeswa job w ap chache, ou mete distans ou, kote w ye, kèlkeswa distans ou vle ale, ok, job seeker, ou mete, tape, beng, ou jwenn tout lis job pa kategori, kèlkeswa jan w ap chache l. Ok? Nimewo 6, nimewo 6, ou gen Career Builders. Career Builders, se yon konpayi ki te fonde an 1995, e aktyèlman la, li gen 100 000 anplwa, 100 000 anplwayè, sa vle di moun, konpayi ki andedan k ap di, chache, voye moun ban mwen, voye moun ban mwen. Ou se youn ladan yo. Donk sa vle di ke y ap chache, ou pa menm konnen, pandan ke ou menm ou di ou bezwen yon travay. Donk sa vle di, sa se yon website, fò w pase tcheke l, e ou ka upload rezime w, e yo ka ede w fè rezime tou. Setyèm website la, se Zip Recruiter. Zip Recruiter se yon manman penba website li ye. Li gen 26 milyon vizitè pa mwa. Ou tande sa m di w? 26 milyon, plis ke 26 milyon vizitè pa mwa. Sa vle di ke, mezanmi, kesyon pou nou pa ka jwenn dyòb, n ap di nou pa jwenn dyòb, sa se yon pretèks, nou dwe mete l de kote. Si w pa jwenn yon dyòb, konnen w pa chèche. Paske m di w sa, premye dyòb ou lè w vin nan peyi a, se chache dyòb. E lè w fin ateri yon dyòb, se kontinye chache the best, meyè dyòb la. Donk, gen dyòb pou nou, se nou ki dwe konn kote yo ye. Ok? E uityèm website la se monster.com. Ou tande non an? Monster.com. Monster.com, yo menm yo moutre w fè, yo fè rezime pou kòb. E sa k fè afè rezime a, mwen m pa voye n al depanse lajan non. M moutre n egzakteman de A a Z kijan ou ka fè yon rezime pou blast yon interviewer, pou ateri yon djòb, pou gen djòb interview e pou gen djòb la. So, yo menm, yo ba w enfòmasyon de salè, kijan pou negosye salè w, e yo ba w mwayen pou chache djòb, find job. Depi w al nan find job, ou mete, tape vil kote w ye a, epi w di l, l ap ba ou tout djòb ki pre a pwoksimite de area kote w rete a. E kèlkeswa tip de djòb. Lè w gade, ou wè valè kategori? Ok? Ok? Djòb pa state, li ba ou l la, pa kategori, kèlkeswa nan domèn sante, restoran, ou se enjenyè, militè, ok, kèlkeswa nivo w ap evolye, gen yon djòb pou ou. Medya, ok, ou nan travay nan kominikasyon, edikasyon, entertainment, farming, tout kalite djòb. W ap ekstrè, ou konn ekstrè min, ou konprann? Sa vle di gen tout kalite djòb pou ou nan Monster. E Monster, jan w wè non nan, se yon mons. Se yon mons. Li menm, li gen prèske 5 milyon djòb liste ladan l. 5 milyon djòb liste ladan l. E li gen plis ke 100 000 konpayi ki, kòmsi m ta di w, ki kliyan k ap mande djòb. Li gen 27 milyon vizitè pa mwa. Donk sa vle di e pa yon ti bagay piti li ye. Ok? Nevyèm. Epi nimewo 9. Nimewo 9 lan, se Glassdoor. Ok? Glassdoor li menm, li fè job review, sa vle di l konpare djòb de yon konpayi a yon lòt konpayi de fason ou menm ou ka gentan gen yon preferans lè w pral nan yon konpayi, ou konn sa k ap tann ou, ou konn sa w pral jwenn. So, lè ou fè find job, li ba w yon statistik, li di w wè, vwala. Ou gen plis ke 6000 konpayi worldwide. Sa vle di ke menm lè w te an Frans, an Ewòp, e zòn Brezil, Chili, Kanada, Meksik, Glassdoor gen listing job pou ou. Ozetazini, se pa pale. So, e kèlkeswa jan w bezwen peye, e bezwen touche, ok? Lè m ale nan pou anplwayè kapab liste job, ou menm se job w ap chèche, se sa ki enterese w, ok? Li pale de konpayi sa. Donk sa vle di ou kreye account ou, apre sa, tou mwen m t ap sigjere w pa ap fè aplikasyon apre aplikasyon. Toujou, toujou kòmsi m ta di w, gon rezime prepare. Paske lè w gon rezime prepare, se grenn rezime sa a ou bonbade l nan tout direksyon bay konpayi. So, lè se aplikasyon w ap fè, imajine yon aplikasyon pran dèfwa yon inèdtan, dezèdtan pou prepare l. E lè w prepare l, e konpayi an k poze w kesyon, men w ap fill, w ap ranpli, w ap ranpli. Li pa, ou pa ka pran aplikasyon sa w ap al nan yon lòt dezyèm konpayi avè l. Men lè se rezime, se CV w, sa ou prepare l, li inivèsèl pou tout konpayi. E ou upload yon CV a la segond. Sa vle di ou ka upload 1000 CV pa jou. Alòske yon aplikasyon ap pran pil tan anvan w fin fè l. Lè w gen yon erè, li konn, konpitè a freeze sou ou, fò w a rekòmanse. Nou konn fristrasyon sa tou. So, li pi bon pou fè CV w, se sa k fè gon videyo ki pale w de kijan pou fè CV w. Ou mèt al gade l tout swit de fason pou w vin abil nan bagay sa yo. Ok, mwen gen videyo sou sa deja. E dizyèm, ou gen Indeed.com. Indeed se yon konpayi ki vrèman fasil pou navige. Li gen over 6 milyon djòb k ap tann ou. Li te fòme an 2004. Li gen plis ke 100 000 konpayi ki, m te ka di ki kliyan k ap mande l djòb, k ap mande l voye moun ba li. So, lè w ale nan Indeed ou di find job, li ba w posiblite pou di l ki kalite djòb ou bezwen, ki tit ou genyen. Menm lè w pa t gen tit, ou gen dwa mete yon kategori, nan ki kategori ou santi w ka al frape. Èske se nan domèn kondwi, driving? Èske se nan domèn warehouse, sa vle di antrepo? Èske se nan domèn lopital, lasante, healthcare? Depi w mete yon domèn, w ap jwenn djòb ladan l. Èske ou ta renmen al travay nan restoran, nan afè manje, nan sèvi moun kòm waitress? So genyen li menm li easy. Epi ki li mete nan ki zòn, sa vle di ou mete vil ou, zòn ou, etc. Menm lè w te Miami, New York, Connecticut, whatever, Providence, Rhode Island, Canada, kèlkeswa kote w ye, ou mete l, epi li ba w posiblite pou, m te ka di w, e mete ki distans ou vle pakouri pou al nan yon djòb, 5 mile, 10 mile, 20 mile. Donk, so, li ba w tout posibilite sa yo la. Ou ka gade, ok, gen tout kalite djòb. An nou, bon m tape yon bagay. Bon m mete nurse, m di l mwen se yon nurse practitioner. Epi m di l mwen nan New York. M nan New York, New York State. Ok, epi m di l find job. Ou panse w p ap gen rezilta? Gen rezilta. On nurse practitioner, wè. Ant 90 000 a 110 000 dola pa an. Men, si w te nurse practitioner la, w ap koute m, w ap gad videyo sa, men. Ou mèt tou aplike la, y ap chache w la pou yon djòb 110 000 dola pa an. Si kòb sa fè yon sans nan zòrèy ou, ou tou fè l, ou tou ale la. Bon m ale nan yon lòt, bon m mete yon lòt kategori. Ok, m ap mete yon lòt kategori. Bon m ta va mete, m di l customer service nan New York. Epi m di l find job. Sa di, men ni, ou konnen, jèn timoun yo, lè nou vini, men ni, gen ti djòb pou nou. Wè. Epi l pral ba w job description an, li di w konsa. Men ni, li ba w job description an la. Ou ka li l, epi l di w aplike. Depi w di aplike, l ba w kote pou foure CV w, lage CV w, sa fè yon dezyèm djòb. An nou di m ta pral chèche djòb pou mesye yo. Nèg ki kondwi, m pa konnen, forklift, kamyon, bis, bus driver. Bon, m mete bus driver, bus driver, bus driver. Yo peye 21 dola, 22 dola 20, epi yo di w aplike. Epi ba w tout avantaj ki gen yo bay nan travay la, men pi ba la, wè. Konpayi asirans sante, li ba w tout bagay, ki lè w ap pran vakans, tout sa, wè. On school bus driver ap ba w 25 dola 19 jiska 21 dola, ok, pou 20. Sa vle di CDL, fò w gen CDL, having CDL, sa vle di CDL e commercial driving license. So, rechèch yo pa difisil, mesye dam. Silvouplè, pa rete ap tann yon travay. Fò w chache travay la. Travay la li menm, patwon ap chache w. Nan peyi a plen travay. An Ayiti pa gen menm posiblite sa. An Ayiti, travay yo pa gen anpil travay pou kantite jèn chak jou, chak ane k ap desann bakaloreya. Sa vle di, gen plis moun k ap chache ke travay ki disponib. E sa k fè moun, patwon yo jwe avèk jèn yo. Ou konprann sa m di w la la? Ba yo ti pri. Lè yon moun nan yon bon travay, li revoke l, santi l ta fè manifestasyon, paske li wè se tout vi l li pèdi. Ozetazini pa gen bagay sa. Ou pèdi yon travay jodi a la, dayè, pandan w te bay yon CV, lè w nan travay, ou wè yon pil, e lè sa kòmsi m ta di yon pil ap rerele w ankò. Sa vle di ou gen enterè jwenn the best, the best of the best while you working. Ok? Pa rete san w p ap fè anyen. Pa rete tou kondane nan yon djòb. Youn nan meyè bagay pou gen djòb, pou ateri djòb rèv ou, se lè w ap travay, ou kontinye chèche, paske lè sa a, ou vin gen yon enèji nan ou menm, depi yo rele w pou yon travay, se kesyon bezwen an. Ou defann enterè w pi byen, paske lè sa a ou pa tèt atè devan moun k ap pale avè w la. Ou gentan mande moun nan, ou menm oke, pa gen pwoblèm non, m disponib wi, men konben kòb ou peye pa è? Depi kòb la pa enterese w, di non, ou pa enterese. Yo oke, ki requirement yo, ki lè, m ta renmen, m ta byen rankontre, renmen rankontre avè w, e pou m ta bay tout performance mwen, dinamik mwen, konesans mwen nan konpayi w la. Ki lè ou pre, ou pare pou yon entèvyou avè m? Lè sa moun nan ap pare nan entèvyou avè w, djòb ou t ap di an, w ap annik di yo e ou malad oubyen ou dwe w al ka doktè, epi w al nan entèvyou. Entèvyou ou pral konpare konbyen kòb ou pral fè epi konbyen kòb ou t ap fè pou wè. Paske isit, yon seri de moun panse se lè yo fè anpil tan nan yon travay, 10 an, 15 an, y ap ogmante w yon dola oubyen yon 50 cents pa an, se lè sa yo bezwen, e kòmsi w nan yon travay pou tit, pou ap sipèvizè epi sipèvizè, ou pa menm ka woule yon oto, ou pa menm ka achte kay, non, pa al kondane tèt nou nan travay, pa al kondane tèt nou nan travay. chache, toujou ap kontinye chache travay epi w jwenn the best of the best. Sa se pi bon travay ki ka genyen nan area kote w ye a. Toujou gen travay, toujou gen moun k ap mouri, toujou gen moun k ap revoke, toujou gen moun ki pa enkonpetan, toujou gen konpayi k ap lay off moun yo te gen, ki te gen 25 an, lè yo wè yo pa ka peye yo twòp, epi yo bezwen nouvo moun, de fason pou yo kòmanse yo swa a 20, 22 dola. Sa vle di, yo pa vle, y ap revoke moun a 40 dola, de fason pou yo vin pran a 25, 30 dola. Ou menm si w nan yon djòb 16, 20 dola, ou gen posiblite pou al nan 25, 30 dola. Sa vle di toujou chèche, pa vin kondane, pa vin kondane, ou pa marye a travay isit, ou pa fiyanse a travay isit. Paske travay la, li menm tou, lè l pa vle, l pa bezwen w. Epi lè l jete w, demen gentan gen 10 lòt moun ki nan lis yo pou yo hiring w ankò. Sa vle di, panse smart, panse smart. Se konsèy sa m te gen pou nou. Nan videyo, gade e gen, lè w pral nan job interview, lòt videyo a al pale w de 10 kesyon ou dwe konnen, ou dwe konnen pou pa al echwe nan interview. Jan, de fason jan yo poze w li, ok? De fason jan yo poze w li. Pa al fè erè sa, ok? Pa al fè erè, epi kijan pou prepare CV w, li la. Donk, voye videyo sa, gaye l bay fanmi nou, zanmi nou, moun ki fèk sot an Ayiti. Moun nou konnen ki toujou ap plenyen, travay la pa bon pou yo. Moun nou konnen ki pa gen nan bon travay. Paske rechèch sa yo gen dwa pa gen tan pou yo fè rechèch sa yo. Mwen menm la pou m fè yo pou nou. M la pou m fè yo pou nou. M a sèvis nou. Donk, nan mwen de 10 minit, ou gade ou jwenn tout tou rechèch kote pou aplike travay, fè CV w, bonbade konpayi Ozetazini. Menm lè w tande gen prejije, sesi sela, sesi sela, y ap toujou bezwen nou. Yo pa ka pa bezwen Ayisyen. Nou se gran travayè nou ye, ok? Y ap toujou bezwen moun pou yo fè konpayi yo pwospere. E lè w pwospere, ou menm panse tou a fè konpayi, panse a lage w nan biznis, paske gen anpil avantaj lè w fè biznis. Babay! Tchaw! Non pa m se Gary Laguerre, se te yon plezi pou mwen m te pot videyo sa pou nou. Donk a la pwochèn pou yon lòt videyo du même genre. Bye bye.